Chak moun gen yon fason espesyal ke yo jwi vakans yo. Gen anpil moun ki prefere pase vakans lakay yo, gen anpil lòt ki renmen vwayaje al vizite lòt peyi. Sepandan, gen anpil moun ki renmen lè yo gen vakans, yo al pran plezi yo nan pisin. Si ou pa renmen pisin, videyo sa fè ou chanje opinyon. Ebyen, jodi a nou vin prezante w 10 pisin ki pi bèl e ki pi etranj nan mond lan. E pisin sa yo aprè ke ou fin wè yo, w ap anvi al benyen ladan yo. E jis avan ke nou kòmanse, n ap di w pa bliye abone ak chanèl la si w potko fè sa, pou w ka fè pati de kominote nou an, pou w ka toujou rete konekte ansanm avèk nou e pou w ka jwenn tout dènye videyo ke nou lage yo. Nemo 33. Si nou te fè videyo sa pandan plizyè ane oparavan, nou t ap di w sa se pisin ki pi fon nan mond lan. Aktyèlman, li pa pisin ki pi fon nan mond lan ankò, yon lòt pisin pran plas li a, e ke n ap montre w li pi devan nan videyo a. Sepandan, Nemo 33 a se dezyèm pisin ki pi fon nan mond lan. Li pèdi premye plas la an jen 2014, e menm si sa, li toujou rete yon pisin ki vrèman trè etonan. Pisin sa sitiye nan peyi Bèljik, pli presizeman an Uccle, ki se yon kominote ki anndan yon rejyon ki rele Brisèl. E jan ke n ap gade nan videyo a, pisin sa se tankou yon paradi. Pisin sa gen yon pwofondè ki evalye a 34,5 mèt epi li gen anpil ti kay ke yo konstwi anba l. E pou yo te ranpli pisin sa, yo te mete 2 milyon litre dlo ladan l. E pou yo rann moun k ap benyen nan pisin sa alèz, yo pa fè dlo a ni twò cho ni twò frèt. La piscine de la mort. Menm si ou se yon moun ki konn renmen benyen nan pisin, m garanti w ke sa te ka yon eksepsyon pou ou. Pafwa, pisin yo konn atire atansyon moun pou fason ke yo fèt, pou bèl dlo ke yo konn genyen, ebyen pisin sa diferan. E li fè pati de youn nan pisin ki pi danje nan mond lan. Se yon pisin k ap fè w tranble lè w antre ladan l, e pou moun yo antre nan pisin sa, yo desann anndan yon kaj. E lè yo rive anba nan pisin nan, yo fè fas avèk kèk kwokodil. E plezi sa dire 15 minit. E m asire w aprè ke ou fin desann nan pisin sa, se yon moman ke ou p ap janm bliye nan vi w. E se poutèt rezon sa ke yo rele pisin sa piscine de la mort. E rezon ki fè li danje a, se paske kwokodil yo tou prè kaj yo ladann nan. E sa ka fè nenpòt moun pè. Avan ke yon moun desann nan twou sa, mèt li asire l ke kaj la nòmal, paske pafwa kwokodil yo konn eseye kraze kaj la. E pou desann nan pisin sa, yo bay yon limit, timoun pa ka desann ladann. E ou menm, ou ta pran chans desann nan pisin sa? Y 40. E jan ke nou te pwomèt ou a, sa se pisin ki pi fon nan mond lan. Yo te inogire l le 5 jen 2014 an Itali nan yon pwovens ke yo rele Padoua. E pisin sa te menm arive antre nan liv Guinness des records. Li gen yon pwofondè ki evalye a 42,15 mèt e pisin sa diferan de tout lòt pisin yo. E yo ranpli pisin sa avèk yon dlo ke yo rele eau thermale. Eau thermale la se yon dlo ke yo jwenn anba tè a, e dlo sa gen anpil minero ladan l. Eau thermale la bon pou sante e li fè po moun bèl. Itali se yon peyi ki gen anpil eau thermale ladan l, e yo konn kijan pou yo itilize l. E pisin sa gen yon lajè ki evalye a 18 mèt. E li gen plizyè pati ladan l, e yo tout pa gen menm pwofondè. E se pa tout moun ki gen kouraj pou naje nan yon pisin ki fon konsa. Pisin sa se plonjè yo ki pi fasil al benyen ladan l. E pisin sa gen anpil gwòt atifisyèl ke yo kreye ak anpil tinèl. E pou yo ranpli pisin sa, yo te mete 4,3 milyon lit dlo ladan l. Pisin sa pa sèlman itilize pou moun benyen, men syantifik yo itilize l tou. Hanging Gardens. Lòt pisin ke nou sot moutre w yo, yo vrèman bèl, men se pa tout moun k ap renmen yo. Men pisin sa, se egzakteman lekontrè. E san okenn dout, tout moun ap renmen pisin sa san eksepsyon. Pou naje nan pisin sa, ou dwe ale nan yon il ke yo rele Bali, nan yon otèl ke yo rele Hanging Gardens. Pisin sa fè w santi tankou se nan yon jungle ke ou te ye. E non ke yo bay pisin sa se Infinity. E sa vle di ke dlo ki nan pisin sa p ap janm fini. Pisin sa, se yon pisin ki vrèman trè espesyal. Li gen yon bèl vi ladan l. Lè w ap benyen, ou ka wè yon forè pa anba. W ap wè tout kalite pye bwa, anpil bèl flè ak anpil zwazo. E li tou gen yon bèl tanp ki konstwi bò kote l. Playita Rosada. Pou vizite youn nan pisin ki pi bèl nan mond lan, ou dwe ale nan yon plaj ki rele Playita Rosada. E sa ki pi etonan an, se ke pisin sa sitiye anndan yon lanmè. E sa fè ke yo pa bezwen netwaye l menm jan ak lòt pisin yo. Se tou senpleman paske li se yon pisin ki natirèl. E yo separe pisin sa avèk lanmè a, jis yon fason pou moun k ap benyen nan pisin sa ka asire yo ke okenn malè p ap rive yo. Okenn lòt bèt ki mechan p ap ka penetre anndan pisin sa. E sa se yon pisin ki ideyal pou moun ki te toujou konn reve ap naje nan mitan lanmè e ke yo te toujou konn pè. E pwofondè pisin sa varye selon wotè ke lanmè a ye. E toupre pisin sa, gen yon lakou de rekre pou moun amize yo, gen anpil bato e yon ti apateman bò kote l. E nenpòt moun ka al vizite pisin sa, menm si ou pa gen anpil kòb. La piscine de Wall House. Nou gen yon move nouvèl pou ou, ou p ap ka naje nan pisin sa, menm si ou ta gen anvi. Paske li pa yon pisin piblik, men pito yon pisin prive. E malgre sa, sa pa ka anpeche nou montre w li e li pral vrèman etone w pou fason ke li fèt la. Kay sa a gen de pisin ladan l. Gen youn ladan yo ki pa vrèman espesyal. Men lòt la, li sitiye nan plafon yon kay e li gen yon sòl ki fèt an kristal. E gras ak vit la ki nan pisin nan, li pèmèt ke solèy la pase atravè dlo a. E li reflete yon fason ki vrèman trè etranj nan baz kay la. E akoz ke sòl pisin sa se an vit li fè, li transparan, pandan yon moun ap benyen ou ka salye l pa anba. E pisin sa antoure sèlman avèk vit sèlman. Le Joule. Pisin sa se yon pisin pou anpil moun ta dwe al vizite, sitou pou moun ki renmen fè foto yo, pou yo mete sou rezo sosyo yo tankou Facebook e Instagram. Pisin sa sitiye Texas, li nan yon bilding ki gen 10 etaj. Yo konstwi pisin sa arebò bilding nan, li fèt tankou yon balkon e pandan ke wap benyen nan pisin nan, ou ka wè moun kap pase pa anba e ou ka wè machin tou kap pase. Avi pa m, sa se meyè balkon ki gen nan mond. E moun ki gen chans naje nan pisin sa, di akoz ke pisin sa fèt an kristal la, yo santi se kòmsi se nan lari yo tap naje. E m pa konn ki opinyon pa w, e nan opinyon pa m, pisin sa se yon pisin pou tout moun t al vizite oubyen naje avan yo mouri. Arc Vancouver. Ide pou yo konstwi yon pisin ki fèt ak vit sèlman se pa yon bagay ki nouvo. Sepandan, chak fwa ke dizaynè a rive fè l fason sa, li enposib pou pa di waw! Pisin sa ak tout bilding sa te kreye pa Concord Pacific ki se yon gwo òganizasyon kanadyen. Gran bilding sa ki gen 30 etaj la sitiye Vancouver nan peyi Kanada. E sa gen kèlke ane sèlman depi ke yo mete enfòmasyon an liy sou pisin sa. E sak fè ou ka wè pisin sa pou la premye fwa. Pisin sa konstwi sou yon pon ki relye de gwo bilding ansanm. E san okenn dout, pou achitèk yo te konstwi pisin sa, se te yon tach ki te vrèman difisil. E rezon ki fè sa, se paske de bilding yo te vrèman wo e yo te prèske kole ansanm. E yo te deside kreye yon pon ki relye de bilding yo ansanm, pou yo te ka fè bilding yo a parèt kòm youn nan bilding ki pi bèl nan mond lan. E pisin sa gen yon wotè pa rapò a baz bilding nan ki evalye a 60 mèt. E sa fè li vin youn nan pisin ki pi wo nan mond lan. Menm si li pa sanble yon kote ke nenpòt moun ka al benyen, sitou si w se yon moun ki fè maladi kè, E daprè sa yo di, pisin sa vrèman asire, li gen yon estrikti selon moun ki konstwi l yo, pisin sa ka sipòte pwa 1650 machin, tèlman li asire. E pisin sa, li entèdi pou lòt moun antre ladan l. Se sèlman moun ki ap travay nan bilding sa yo ki gen dwa naje ladan l. Tolantongo. Ou anvi wè yon pisin ke se pa moun ki te kreye l? Ebyen pisin sa sitiye nan peyi Meksik, yon kote ke yo rele Sierra de Hidalgo. Pisin sa se yon koleksyon ki fèt antre plizyè dlo. Tout moun ki renmen vizite kote ki bèl y ap renmen andwa sa. Dlo sa gen yon tanperati ki evalye a 35 degre Sèlsiyis. Dlo sa fè yon ti cho akoz de kèk montay vòlkanik ke li gen bò kote l. E pwobableman, ou ka gentan remake bèl koulè ke dlo a genyen. E rezon ki fè dlo a koulè sa, se paske sous kote ke dlo a soti a, se yon dlo tèmal li ye. Dlo tèmal la se yon dlo ki soti anba tè a e ki plen minero ladan l. E yo rekòmande pou moun ki vle repoze yo e moun ki vle amelyore sante yo pou yo benyen nan dlo sa. Paske si w malad, dlo sa ka geri anpil maladi. Saturnia. Finalman, nou rive nan dènye videyo nou pou jodi a. Dènye pisin ke n ap montre w la, se yon pisin ki natirèl e li vrèman trè bèl. E se pou rezon sa ki fè nou kite l an dènye. Pisin sa sitiye nan peyi Itali e daprè istwa dlo sa, yo di ke li te arive kreye akoz de dye ki t ap goumen. Dye k ap dirije planèt ki rele Jipitè la ansanm ak dye k ap dirije planèt yo rele Saturn nan. E dye Jipitè a fè yon atak dèyè dye Saturn nan e li rate atak la. E li tou kreye andwa sa. E san okenn dout, se pa tout moun k ap aksepte istwa sa. E pe enpòt istwa ke dlo sa ta gen apwopo de li pou fason ke li te kreye a, nou ka di w ke se yon bèl andwa e ke tout moun ta dwe vizite. Tanperati dlo sa se 37,5 degre Sèlsiyis, li pa ni twò cho ni twò frèt. Lè yon moun ap benyen nan pisin sa, li pèmèt ou rilaks ou e an menm tan li pèmèt ou rete an sante. Paske dlo sa gen anpil souf didwojèn ladan l e anplis de sa, dlo sa gen anpil sèl minero ladan l tou. E nan opinyon pa m, se yon pisin ki la pa sèlman pou moun ki renmen naje, men li la tou pou moun ki renmen rilaks yo. E se la ke nou mete fen ak videyo nou an pou jodi a, n ap di w mèsi paske w te fin gade l. Kounye a, n ap tounen nan espas kòmantè a pou di nou pami tout pisin sa yo kiyès nan yo ke ou ta renmen vizite. E jis avan ke nou ale, n ap di w pa bliye abone ak chanèl la si w potko fè sa, pou w ka fè pati de kominote nou an e pou w ka jwenn tout dènye videyo ke nou lage yo. E si w te renmen videyo a, n ap di w pa bliye pataje l pou w ka fè plis moun wè l.